Mr. Chris pou yon nèg, sa e papa mèch. Stevie Boy, so n ap mande pou tout moun follow D.A, sa vle di D point A Production sou YouTube, Ti Bab, nèg bèbè a. Youn nan komedyen k ap fè anpil bagay Bèbè a ap antre anndan lakay mwen an, pa vre? Bèbè a ap antre anndan lakay mwen an. Kounya lè m mete vye papye tè a yon kote, pou vi ke l bèbè, m pa ka poze l kesyon bon l bèbè. Kounya m a pèdi papye tè m nan tou, pa gen pwoblèm. Kounya papa yo pou deside sa w ap fè a. Bon, pa gen pwoblèm. Ti nonm sa k rele bèbè a, m konn papa l wi. M konn papa misye trè byen, papa bèbè a. Bon, sa se youn toujou. Bon, kounya, ann pale non, kisa w wè nan bèbè a menm, mete m alèz non. M tou vin sou ou dwat, m tou vin sou ou dwat. Si se pa yon moun li ye. Wi, e pa yon moun li ye. Bon. Li gen plas li nan sosyete a, epi dayè tou, li konn li, bon, sa sa genyen. Men se yon moun, poukisa nou jis ap jije l paske l pa pale? Enben, bon, kounya la, bon, Kisa m pral konprann? Bon, kounya kisa l di w menm? Chak sa l di w konprann? Wi, m konprann, m konprann. M ta renmen konnen èske w konprann lè l pale avè w? M konprann, m konprann. Papa, ou konn ki kesyon m ap poze w? Poze m, cheri. Èske w te mete sa sou Sen Vensan? Paske m pa konprann. Aah! Ou pa t ap janm ka konprann paske bòs ou. Ey, ey, sèlman ou p ap vin bat li la non. Wi, ou p ap vin bat li la non. Sasou, bagay serye jan m wè a la. Se sa k rete sou a genlè ale. Jan m wè a se sa k rete sou a ale. Jan m wè a la wi. Jan m wè a la. Sèlman ou konn sa m ap di w wè bagay bèbè sa m tande nan zòn nan. M tande se bèbè a ou renmen. M tande ti nonm k rele Kensi a paran l gen anpil lajan. Mwen menm e pa de lajan m wè mwen. Lajan, lajan se sa m fè pou sa. E pa non tande kite m pale avè w se pa de lajan m wè men bèbè a lè l ap pale avè m lè l mande maryaj la kòman. Bon, m sot tande sa w sot di yon bagay la Sasou. Ou te ye ka chanje chan? Kòman ankò? Ou te ye ka chanje chan? Papa, papa, mwen e pa ou menm ki pral fè vyes m avè l. M tèlman sezi, m manke mande l si l te lekòl chen mechan wi. Tèlman m sezi bagay la wi. M tèlman m sezi wi. Sa m pa ka konprann nan la, bezwen, ok, nou mèt pa konprann, ok, mwen menm mwen konprann li. Sa k genyen nan sa? Bon, kounya pou m gen kalite bèl pitit fi sa Dalove? Pou m gen kalite bèl pitit fi sa a! Sasou, menm Sasou kounya, m mèt di se a sa a m ap pale, bon sou a gentan ale deja, bon sa pou m fè mezanmi. Bon, kounya la Da, bagay sa a, n ap met yon fren ladan l wi. Ou mèt met yon fren ladan l. Ou menm kiyès ou vote ou menm? Mwen menm, m vote Kensley. Ou vote Kensley? Paske se Kensley m wè li gen avni. Bon, Kensley a m wè l gon ti tanperaman dandi. M pa konn si l a vin ban m dandi nan lakou a. Li pa pa dandi papa, ou mèt parye sou li. Kisa l ye? Ou parye, ou konte sou li? M konte sou li. Sa vle di menm lè m wè l ap ban m dandi pa okipe l. Li p ap ba w dandi papa. Pase, ban m di w yon bagay. Kounya la, ou konn sa m pral fè avè w? Men sa m pral fè avè w Sasou. Kounya m gentan reziye m, sa ale se sou ak la. Kisa w deside fè anndan vye pyès kay mwen an, m pral antre ladan l lan. Di m sa w deside fè. Tanpri mwen manzè. Tanpri pou mwen manzè. Di m sa w deside fè nan pyès kay mwen an, m tande w pral mennen nèg ki pa pale w la ladan l lan. Di m non, di m. Non sèlman nèg la pa pale epi l pa posede anyen. Li pa posede anyen? An bon, kounya la, soulye sa w wè la, pou m bay yon kawach, se 225 goud pou m bay sa yon kawach wi. Ala radòt! Sa se, ou wè sa, sa se ansyen pa Jewòm ap woule la. Sa w wè a la. Sa fò m lave l. Ou renmen moun pou enterè. Oh, Enben nòmal wi. Sa l ka ba ou. Bon, kounya kiyès ki pral antere m menm? Bon, mezanmi, gade yon radòt. Bon, mezanmi, Dalòv. Kiyès k ap antere m lè m mouri, Dalòv? Papa, yon fren pou met nan sa. Bon, ok, bon, pa gen pwoblèm. Ou konn sa k pase? Aprè egzamen an, kòm nou nan peryòd egzamen, m ap kite w fin jere egzamen w. M ap kite w fin jere egzamen w. Bagay ki ekri nan kaye. Je suis folle de lui a, m pa bezwen konnen si se de elle, si se de lui. M tande je suis folle de lui oubyen de elle. M pa konnen. Kòman bagay la di ankò la? Je suis folle de kisa? De lui. Ah, je suis folle de lui. Sa vle di lui a se bèbè k rele lui a? Exactement. Ah, pa bagay la. Ou wè menm ou p ap bon non. Ou wè ti souri sa mwen m abitye avè sa. Sa son ti souri pase m nan betiz li ye. Ou wè ti souri sa? Ou pa nan souri avè l tou non. Se mete w serye epi pou pran desizyon an. Ou fini pitit fi m. Bon, ou konn sa k pase? Aprè egzamen an, tout bagay fini tande. Sèlman ou mèt deplase al regle afè w wi. Ou mèt de, ou wè la m gentan pa ka siye ka jwe avè w. M gen bagay serye. Epi kè l pa sote non. Kè l pa renmen l renmen bèbè a konsa wi. Bon, kounya lè lanmou ap fèt, lanmou an sin. Lanmou siyon. Li t al simen san. Antouka, papa. Enben, cheri, gade, m konte sou ou, kenbe kò w. Wi, wi, wi. Pa ranmase bagay atè met nan bouch ou. Sa sèlman m di w. M konte sou prezans ou, wi. Antouka, m ale, wi, papa. Tanpri, pitit fi m nan, sèl tèt sèkèy mwen an. Dakò, papa. Tanpri, cheri. On nimewo ou te vle m pran nan men w? Pran telefòn. Ou vle pran nan kalòt nan men w? Enben kounye a ou konplèt. Ou pa byen pale de sa, ban m nimewo a menm. On moun ki vle m pran nan men w. Di moun nan vin pran l avèk mwen pran. Nèg a renmen yon bòs li ye wi. Sa m fè pou sa, sa l ap fin di m la. Ah, ban m kite w pale avè l paske mwen si m pale m ka vòlè a ka fè mal paske m kite w pale men. Oh, e sa m ap chèche cheri. Pale a manzè, e nimewo an bezwen men men ale fè. M pa gen telefòn epi telefòn mwen. Kraze. Oh oh, sa manzè ap di la? Oh, sa pase sa sou an, demwazèl. Sa kòmsi ki t ap pale m de yon moun ke li apresye anpil. M se Besti. Besti. M pa konnen non, m pa konnen. L ap di m ke li renmen yon bèbè. Ou konn koze sa tou? Ah wi, m tande koze sa pale, ap fè anpil aktyalite sou katye an, epi m te. Bòs achte telefòn pou manzè. Hein? Kòman? Men, bòs sa pa ban sa menm. Oh, e kòb m ap fè, e kòman, oh. Lè l achte la, sa m pa jwenn kòb mwen menm. Epi tou, ranje pye w. Oh. Pa ban mwen. Mwen, sa l ap di la. Pa fè Sa nimewo an bezwen, la m ap. E pa ki bò la? E ba sa blaze manzè menm. Non, Non, nou toulède a twò piti pou m frape nan li. Twò piti, m pa nan pale anpil, ban m nimewo, ban m nimewo a m ale menm. Pa gen telefòn, ok? W ap bay li? Epi tou, ban m di nou sa byen pou enfòmasyon. Enfòme bòs nou, di bòs nou vin chèche l si l gen kè li menm. Ok? M ale. Mwen kout bòs sa ye. Oh, a kòb la m p ap fè l. Yo pou sa m di fò n al kote l la menm. Non monchè, m ap bay bòs la nimewo mwen, m gen kòb mwen. M ap ba l nimewo mwen. Mwen sa monchè, an ale mwen, la pa yon pwoblèm. Shit, bòs sa poko ban m kòb m jere nèg yo non, sa m di bòs sa fò l ban m kòb m jere nèg yo, bòs sa ban m deran. Yo di sa genyen. Ah poze, sa genyen mesye. An minan ap ban m dan. Bon dan, e, bay m ap di frè. Bòs la ban m yon misyon pou li, m jere misyon an, ap chache bòs Manuel, bòs la, nou konn kote l rete frè. Bay mwen vin tcheke. W ap tcheke bòs ou a nimewo. E kòb nou bezwen mafya. Oh frè, e bò, bòs la pa, oh. Ebyen, nan ban m vitès. Kòb nou bezwen. Nou vann bòs nou deja. Nan ap bay misye vitès. Wè, wè kès k ap pale avè w la. Ok, misye sanble nan konbinezon a bòs la, misye ti visye misye ye menn. Oh. E vre men misye. Bon bòs la banm jere yon kote pou nal bon ou menm jere menm pou nal vin pale. Ebyen poutèt sa, poutèt sa, pale mwen. Oh, oh, pale byen menn. Oh. Ebyen nap banm vitès. Pale bay mesye. Nan men figi sa kalòt ye menn. Mesye, tout bullshit nap pale. Fè sa nap fè a nou. Gen kèk kout bal, misye sot manje kout bal menn. Se sèl ou ye? Wi, se grenn sèl mwen ye wi. Amor an etènèlman. Ou konn koze yo tou. Wi. Non, li menm ki di m ke li renmen l. Men m pa ta ye kote pou chache yon bèl timoun pou se yon bèbè non pou l renmen m. Men antanke zanmi, sa w kòmsi sa w te konseye l? M di l non bèbè, m di l non. Valè kòmsi valè bo gason ki gen nan zòn nan pou se sa se yon bèbè pou l al renmen. Epi Ou wè l fè sa? Sa l te di w menm kòm repons? Li di m konsa ke li pa dakò, se bèbè a l renmen. Ebyen egzakteman tou. Sa l di w nan se sa l te di m. Ou menm antanke grand sè l ou menm ki devwa w? Ki devwa m cheri? Devwa m se te pou m pale avè l tou enpòt nan ki sitiyasyon, men l ban m repons. Mwen di balo pran tan. Yo se pa bòs ap travay, si m konnen bòs la pa bezwen. Jere may ou, dore may ou tande. Mesye tout sa n ap pale game shit n ap bay tande. M tou di n sa. Gad dòmi bòs la mesye. Voye mwen bòs nou. Mwen pa wè bòs nou n ap pale shit. E si n di yo pa, e si n di n pap touche? Ou fucking nimewo n al pran n ap pale. Pale, wè kote m kwaze w nan, m ap fann djòl ou. Yo, ou di nenpòt koze ou kwaze m tande. Nenpòt kote ou kwaze m, then. Chita, pale, oh, oh. Pale avèw kounya wap, oh. Ou di nenpòt kote ou kwaze m, pa dami avèw. Goumen sa w ap fè. Ann ale tande men, ann ale men, nou pa sou goumen men. Paske nèg la travay, l ap travay, manje l byen manje. Se pa respè men. Men se vre mwen ka wè nou wi. Si m di bòs la m ap peye nou, li ka pa peye nou. A manti monchè, ann ale men. Bon, m ap fè nou youn nan nou pa touche. Ou pa byen manje. Tande men. Lage tande, lage tande, game shit tande. Deja. Dayè mwen menm, m pa t janm renmen bèbè sa pou. Li la santi fre ke se te vegetable. Ebe, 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 ebe. Wè m gen sant, wè m met pafen. Lò ma, ou pa cheve ma sa sou ou menm. E tou fanm renmen, li gade sa. Yo pa wè nan je yo. Gade li lèd. Li santi fò. Wow. Se te yon jenòm, ou ka rekonèt li, yon jenòm wo, ki gen bèl cheve. Paran l gen anpil kòb. Ou pa rekonèt li? E pa Kensley, Kensley. Wi, Kensley. Se li menm mwen te renmen pou li. Se li m te renmen pou li. Men, m pa konnen, m pa konnen si l ap fini pa aksepte m yon jou. E vre, ti nèg lan gen kòb, li pa chwazi renmen ansanm avè l? Non, non, se bèbè a l wè. Oh, chwa, sa se pou ou konn, sa se pou ou konn jodi. Non, ou menm antanke zanmi, kòm ou di se besti li ye, kounye a yo. Oh, pitit, m ap pale avè l de sa, li voye m anlè, wi. Li voye m anlè. Menm jan l fè pou mwen, se konsa l fè pou mwen. Antouka, m te pale a papa m, m te di papa m tout bagay, papa m te di l ap jere sa. M espere ke ou menm, bò pa w, w ap ba l kèk ti konsèy, w ap mennen l vè verite. Epi, mwen menm ak papa m n a fè swit nesesè lan. Bèbè, bèbè, bèbè sa pou bay pwoblèm wi. Si bèbè sa bay pwoblèm, finalman gen lè bèbè sa ap vin pale wi. E pale? Oh wi, bon e li k ap bay pwoblèm konsa. Antouka ma chérie, m te vrèman kontan wè avè w. M espere ke ou menm antanke bestie w ap ba l ti konsèy, menm jan m sot di w la, mwen e papa m n ap fè swivi ok. Ebyen, on lòt fwa. Ok, dakò ma chérie. Ou santi fò, misye ma sa sou. Ey! Kòman m santi fò? M pa konprann ou. Li pa benyen santi fò. E ou menm, ou konn benyen ou menm? Ah, frekan. Frekan. Paske fò m pa wè nan je gade sa. Paske li pa pale a ki fè w ap di l santi fò. M pa konprann ou. Li santi fò a, li pa benyen. Kòman l santi fò a? Ban m pran sant ou. Vini. E bay, bon, bay mache pi chè, pafen. Frekan. Kòman w ki di w ap kriminèl paske li santi fò, tout moun pa ka santi fò, e poukisa w, si w wè l santi fò, w ap achte pou dò w yon bèbè l ye. Achte pou li? Wi. Sa m pral fè a lajan? Sa w fè a lajan? Ah men poukisa w ap ou jis ap kriminèl? Paske li pa genyen, mawon sal la se vin. E ou konn sa k pase? Wè lè w wè l nan lari, fè kòmsi w pa wè l tande. Li mawon sa se fò m di sa. E ou menm? Leve la, leve la, leve la. Leve la! W ap bat li? Pa manyen l, tonnè. Ou poko konn pran kou? Non, m poko konn pran kou non. Ou byen tande? Li fè sa.